Paske yo se yon pèp ki relijye. Sa k ap pase ann Ayiti aktyèlman kounye a la, m ap di mèsi larelijyon. Paske se relijyon ki koz ke tout sa yo k ap pase la a. M pral di se nou pwotestan ki koz Ayiti nan eta sa a e nan nivo sa a. Ou ka di pastè Makès, poukisa w di sa? Men si nou vle konprann, nou ka konprann. Nan pati la nou pral eseye wè yon bagay. Avan 1816 nou te gen yon pèp ki te ini aprè revolisyon an. Pa bliye, nou menm Ayisyen nou pran endepandans nou le 18 novanm 1803 e nou fete l le premye janvye 1804. Sa vin pèmèt dèlò nou se yon pèp ki ini. An dotre tèm, pa tèlman genyen ti goumen, ti sa w wè k genyen la a, aprè de tout konplo n t al fè pou n te tchwe Desalin, men apeprè se te yon peyi ki te yon ti jan stab. E menm aprè yo fin touye Desalin, sa te pèmèt tou peyi a te toujou ap mache stab. An 1816, yo pote Bib la ba ou. Otomatikman yo pote Bib la ba ou an 1816, e kòmanse apati 9 mwa aprè, nou kòmanse goumen. Poukisa? Paske aprè 9 mwa aprè ou fin gen Bib, sa kòmanse ap tradui Bib la. Men ki fason? Sa kòmanse ap tradui Bib la. Men ki fason? Lè sa a, nou kòmanse pete goumen. E nan goumen nou vin pete a, li vin pèmèt ke nou vin pa sansib, paske nou vin pran youn pou dyab. Pouvi ke nou vin pran youn pou dyab, nou vin ensansib. And si tout fwa moun sa ap soufri kote m, pouvi ke li pa nan menm denominasyon avè m, mwen wè l kòm dyab, m vin pa sansib pou li, m vin pa genyen yon kè imen ankò, paske m vin wè kote l ye a, se kote l ye a k pa bon. 9 mwa aprè m vin ap preche, pa m pi bon. 9 mwa aprè, m vin ap preche tout moun ki pa nan Jezi, se dyab, se satan, se moun ki pral nan lanfè. 9 mwa aprè, m vin wè yon moun ki pa nan batis, ki nan pannkotist, a s on dezòd. Yon moun ki pa nan advantis, a s on moun k ap sèvi dimanch, s on moun k ap sèvi lisifè. E 9 mwa aprè, m ap vin jwenn yon moun ki nan saba se moun fou. 9 mwa aprè, m ap vin konprann yon moun ki nan katolik se moun k ap priye Mari. 9 mwa aprè, m ap vin konprann ke yon moun ki pa chita ap jene toutan, sèke se pa yon moun ki nan Bondye vre. 9 mwa aprè, m ap vin konprann ke, a, monchè, levanjil la genlè vin tèlman bon, m vin ba l tout tan m, m vin pa nan travay ankò, m pa nan anyen ankò. 9 mwa aprè 1816, nou kòmanse ap wè yon lòt aspè. Men malgre sa, te toujou gen yon respè mityèl, yon respè youn pou lòt ki te toujou genyen a sèt epòk. Men malgre sa, respè a, ti maledve oubyen entolerans ki te konn fèt la, li te konn fèt timidman e silansyezman. Li pa t janm konn parèt vizibleman jan ke pwotestan kounye a fè l la, yo vin bay tout tan yo ak legliz e tout tan yo tou ak jèn ak vèy de nwi. Ayiti vin twouve l nan yon sitiyasyon kounye a, legliz responsab. Ayiti vin twouve l nan yon sitiyasyon kounye a, nou menm pwotestan yo, nou responsab. Nou responsab, sèke la relijyon rantre nan mitan nou, li fè nou pa konn peyi ankò. Li fè nou pa konn enpòtans yon peyi, li fè nou pa konn enpòtans yon patri, li fè nou pa konn yon enpòtans yon. Menm premye janvye, anpil Ayisyen prèske pa antre nan premye janvye kòm fèt endepandans li. La relijyon retire l nan tèt li. Ou pral vin jwenn tou, la relijyon retire nan tèt Ayisyen sa ke ki rele viv ansanm oubyen koutim lakay, des mœurs. So de bagay ke nou te genyen, viv ansanm, kote moun sa fè manje sa, li pote l bay lòt vwazinaj la. La relijyon retire l, li vin fè m konprann kounye a la, entèl se tenèb li ye, mwen m se limyè, m pa ka nan anyen avè l paske l se tenèb. Se la relijyon. La relijyon vin fè m konprann, men manman m ki fin pouse m nan, ki te ban m lavi, ki te bat tout jaden pou l t avèk on laye oubyen on bak sou tèt li pou l te ban m lavi. La relijyon vin fè m konnen manman m pa ka zanmi m paske manman sa gen pou l kite m paske m chwazi levanjil. Manman w ki te renmen w anpil la, ki pote w pandan 9 mwa a, pou relijyon an fè m konnen l gen pou l trayi m, li gen pou l leve kont mwen, oubyen m pa ka fè l konfyans. Si l te pote m pandan 9 mwa, li pa t tchwe m, li pa t kite m tonbe nan vant manman m, e m vin rive nan yon lòt etap kote li pran m, li grandi m, e li ban m lèt, li ban m manje, li ban m tout bagay, li peye lekòl pou mwen, avèk paran m. So, jodi a m ka rive pou m vin di ke relijyon an fè m konprann ke moun sa yo, yo ka leve kont mwen yon lè, m pa ka fè yo konfyans. Men poutan, lè w te piti, ou potko konn relijyon an, ou dòmi sou bra manman w, ou te fè l konfyans. Poutan, lè w te piti, papa w di w ann al nan jaden, ou deplase w al avè l, ou te fè l konfyans. Men kou w kòmanse vin pote sa k rele Labib ke yo ba ou a, apati de 1816, 9 mwa aprè, Ou vin konprann, manman m ka leve kont mwen, papa m ka leve kont mwen, frè m, sè m ka leve kont mwen. Men ou pa t janm wè l konsa avan. So, avan 1816, m pral di, nou te gen yon pèp ki te youn nan pèp ki te plis konn viv sou latè. Nou pa ka bliye, aprè 1816, nou se youn nan pèp ki, aprè, bon, m pa pral di aprè 1816, ban m di, aprè 1804, nou te youn nan pèp ki t ap mache ede lòt peyi pran endepandans. Tèlman nou te yon pèp ki te ini e fò e rezève. So, 1816, 9 mwa aprè 1816, m pral di apati de mwa dout, apati de mwa de septanm. So, apati de mwa de septanm 1816, tout Ayisyen vin gen yon lòt mantalite, Labib chanje l. Kounye a la, m pa gen pou m wè anyen nan peyi, se nan syèl m prale, se sa relijyon fè m konprann, se nan syèl la m prale, peyi a gen fatra, sa pa regade m, sa se byen isiba, pou m jwenn yon bèl kay, men tè sa la pou m konstwi sou li, travay, fè yon bèl konstriksyon sou li. Non, sa pa regade m, se nan syèl m prale. So, pou m fè wout, m wè wout la kraze avèk pil labou ladan li, mete ansanm fè wout la. No, pa okipe w de wout, se nan syèl ou prale. And travay kounye a la pou m wè kòman mwen menm nou ka mete lekòl, inivèsite pou ke tout moun aprann. No! Relijyon fè m konprann se nan syèl m prale, sa pa bezwen. Men ki kote nou tonbe jodi a. E pa nan syèl nou prale? So, nou rete n ap tann syèl, pandan ke nou chita n ap tann syèl, epi men kote nou chita n ap tann syèl la, nou gen dwa, syèl la gen dwa pa menm ko rive sou nou, nou gentan fini avan lè, paske kote nou ye an Ayiti a la a, so Ayiti se yon peyi pou mwen menm ki mwatye fini, pou m pa di on ka, ki prèske fini. Ti sa k rete pou l eksploze a, pèsòn poko wè l, paske pou mwen menm, dènye grenn grenad la k rete pou l eksploze. Ki la a, paske se nou ki fè konnen la relijyon di yo pa ka la a, kounye a se sèlman konwonpi, ou menm an Ayiti etanke kretyen k ap priye Bondye vre, yon moun kase tèt ou, l kase l nèt, paske w pa ka fè anyen, se bib ou a ki di w depi yo fin kase tèt ou, vire lòt bò a bay pou yo kase tèt ou, men nan kisa relijyon lage nou, kounye a nou pa konn sa k rele jistis, nou vin tonbe nan levanjil, relijyon sèlman fè nou dakò avèk enjistis, dakò avèk enjistis la, Bondye ap vin retire m nan enjistis la, relijyon ban m, Egzòd 14 vèsè 14, ret an silans, menm si peyi a fin kraze ret an silans, menm si blan an vin pran tout sa m gen ret an silans, men sa relijyon ofri m. Epi ou wè, Ayisyen panten yo, ki gen yon bib nan men yo ki rele l zam, kòmsi se yo sèlman ki gen bib kòm zam. Blan ameriken gen misil, fransè gen misil, so, Izrayèl gen misil, paske yo tout, malgre yo gen bib, yo priye Bondye, yo gen yon lè pou sa, yo gen yon lè pou yo jere afè peyi. Ayisyen li menm, chak jou l pa gen lè pou peyi, chak jou se jèn. Apa kote yo lage nou? Ou fè 20 tan nan jèn, yon ti bout kay ou lwe. Aprè 20 tan, ti mèt kay la mande w li. Aprè 20 tan jèn ou an, sa li di l ou? Kounye a ou pral priye Bondye, Bondye, men mèt kay la mande m li. Se Dye ki te di w pa t al travay pandan 20 tan an, pou chita ap fè jèn, mal jene, mal priye, mal manje, tout malyonèt. Kounye a, men nonmen l ap fè san nan kò w, enben, ou tèlman jene lestomak ou fè san, dèfwa bouch ou gen gou san. Anpil Ayisyen kounye a la ou tande wè, lè w ale wè ti figi yo zo, yo fini. Poutan yo te ka chèche bagay yo fè ak tèt yo. Tout vin chita nan Pòtoprens, al fè jèn. Yo kite peyi yo, yo p ap travay, yo sa k te konn plante kafe, sa k te konn plante kann, yo pa plante kann ankò, kounye a se lavil yo bezwen rete, yo tout vin chita lavil, ale nan legliz Dèlma yo, bò fatra yo, pote kòb vini, yo pa travay latè ankò, y ap tann Bondye pot manje ba yo. Lè w te konn travay latè, ou wè l te konsa? Hein? So, lè w ap gade nan tan lontan pou wè moun nan, li te nan peyi l, li t ap fè manje, voye Pòtoprens pou moun manje, kounye a tout nèt debake, kite peyi yo al chita Pòtoprens, al nan jèn. Non, yo vin pi prè palè, yo vin pi prè èpòt, paske rèv yo se vwayaje. Chita vin nan jèn. Pa travay, pa regle anyen ak tèt ou, chita vin nan jèn. Lage timoun yo, lage timoun yo nan lari a la a, nou menm nou chita nan jèn. 6 pou 6, epi timoun yo nan lari a, yo menm y ap pran tout kontak. Yo pran kontak chimè, yo pran kontak tout moun. De twa jou pandan nou jèn nan pitit ou avèk yon zam nan men l deyò a. Sa w te ba li, sa w te ofri l, ou te gen tan pou li. E pa nan jèn ou ye toutan, li menm li nan kay la san manje. W ap jene, li menm li san manje. Ou panse l ap rete san manje pou ou? Kounye a la, lè timoun sa a gaye, nou va di, wouy, Bondye, men pitit la, Bondye, men pitit la gaye nan men m. Se Bondye k gaye l ba ou, se ou k gaye l. E ou responsab pou pitit la k gaye a. Paske w pran tout tan w nan legliz, ou pran tout tan w nan jèn, li menm, li menm li rete la, ey, li bezwen atansyon tou. Li chèche, li jwenn yon chimè ba l yon atansyon, l pran l. Li jwenn yon gason parèy li, k ap ba l atansyon, epi tou, k ap pwofite try. Li try tou, li la. Kounye a majorite pitit pwotestan tounen zonyon, yo, kounye a yo nan gason a gason. Fò yo viv. Pandan manman yo, papa yo nan priyè, yo menm yo nan gason a gason, y ap pran plezi yon lòt kote. Kounye a manman ap priye, epi jenn ti fi a li menm, manman pa ofri l anyen tout tan se nan jèn, dèfwa manman menm pati kite kay la san manje, Jezi konnen l. Li jwenn yon fanm parèy li ki di monchè m ap fè w manje, m pral fè w manje pizza. Sa w tande a l lage nan fanm a fanm. Jezi konnen l tou wi. Majorite delenkan sa yo k nan lari a la, majorite chimè sa yo k nan lari a, anpil nan yo paran yo legliz. Manman yo se moun k ap priye Bondye. Men paske w pa t janm pran tan pou te ba yo yon edikasyon, e pa nan lari yo te lage yo, pa nan jèn ou te ye. Kontinye fè jèn. Yo menm y ap jene nan lari a yo menm. Ou wè nan kisa l lage moun? Ou wè nan kisa fè relijyon nou an, nan jèn tout tan, nan legliz tout tan, ou wè nan kisa l lage, li lage yon peyi kounye a? M garanti w, si w al pran manman nenpòt nèg ou tande ap di bandi la, si w al pran papa l oubyen manman l, w ap wè manman l se yon moun legliz. W ap wè papa l se yon moun legliz. M garanti w, ou mèt ale pou wè. Men chita legliz toutan, priye nan jèn. Kite yo san manje lakay la. Yo menm y ap leve san manje. Tout moun pral lekòl, yo pa ka al lekòl. Yo devni chimè kounye a. A pa sa yo devni. La religion koz. Guys, mwen menm, mwen menm sa m ka di, m ap di nou yon bagay. Ke nou vle konprann mwen, konprann mwen. Ou wè la religion, sa k rele relijyon an. Nou gen dwa poko a mezi pou nou konprann sa m ap di a, nan nivo li degrade nou e nan ki nivo l mete nou aktyèlman. Sou chak 100 Ayisyen, w ap jwenn 80 ladan yo k ap bib. Poutan, sou chak 100 Ayisyen sa a, w ap jwenn se youn nan 20 pousan an ki vin devni prezidan oubyen senatè. 80 pousan se nan syèl yo prale, yo retire kò yo. Y ap tann ti sa k sòti nan 20 pousan an pou l al fè yon bèl peyi ba yo. Poutan yo 80 pousan ki an majorite a, se nan syèl yo prale. Nan syèl yo prale. Nan Pòtoprens, sèlman chaje legliz. Si m ap pran kapital Pòtoprens, chaje legliz. Poutan w p ap jwenn yon pastè k majistra nan syèl yo prale. Kite nèg ki la ki vin majistra, epi yo menm yo pral legliz nan jou dimanch la, y ap janbe fatra a. Nan syèl yo prale. Wi, byen isiba pa konte, pa fè byen isiba, se sa Bib la fè w konnen. Poutan blan li menm l ap fè gwo bilding. Li pa kwè nan byen isiba a. W ap rele byen isiba pa enpòtan, isiba mwen satisfè a yon ti kay, poutan manti, kou w rive la Sendomeng ou jwenn wout anlè, wout anba ou gentan rale telefòn ou ap fè videyo. Ou kontan ou wè wout anlè. Epi w satisfè ak yon ti kay. Hein? So, lè nou jwenn de moun ki sans avenir, k ap di de pawòl erezi, pa chita repete yo tout tande. Bagay, bagay la relijyon fè m konnen, mwen menm, m pa gen anyen m ka di, se nan syèl m prale, kounye a la mwen menm, men eleksyon prezidansyèl ap fèt, pa gon pastè k prale, paske pèp la p ap vote l, otomatikman legliz ou wè pastè sa rantre kòm kandidati oubyen kandida a la prezidans, otomatikman yo wè l pou dyab, on pastè pa ka nan politik la, pastè sa pa ka poze kandidati, pastè sa pa la, paske se pwotestan ayisyen an, se la relijyon an mete l la, poutan relijyon an prèske nan tout peyi, men yo jere relijyon an, mwen menm m ap gade Biden, prezidan Biden, ki avan l ale, l antre nan legliz kote l te konn pèsevere, fè sèvis legliz, poutan l nan relijyon an tou, men l ale legliz, li fè sa. M ap gade prezidan Trump, menm lè kèlkeswa jan nou ka pran l lan, li rantre legliz, even though jan nou pran l lan, men l al legliz. Men nou menm pèp ayisyen an, depi moun nan prezidan, depi l legliz, li pa ka prezidan.